ebyen se avoka imigrasyon. Nou konnen kesyon imigrasyon an, se li menm ki fè aktyalite. Mèt Bernard, n ap di w bonswa, byenvni sou emisyon Ayiti Dabò. Bonswa, bonswa, e Deba, e se yon plezi pou m la avèk ou menm e avèk tout oditè Ayiti Dabò. Bon, e Mèt Bernard, nou konnen genyen e administrasyon Biden nan ki pran yon desizyon. E desizyon sa a, genyen anpil konpatriyòt nou yo ki poko fin konprann ni. Donk, nou menm jodi a la, nou fè n le devwa pou nou pran pawòl la nan men ekspè. Di nou non sa pawòl la ye. Bon, e m remèsye w de kesyon sa, paske e mwen wè ke gen anpil, anpil remou nan aktyalite an sou sa. E mwen panse gen anpil moun ki fè yon desèvis a kominote an, lè yo bay kominote an tout yon seri de yo alarme kominote autour de kesyon an. Kisa sa ye? De quoi s'agit-il réellement? Ebyen, il faut que nou di ke administrasyon Biden nan, ki nan non eto, pratikman avèk kesyon de imigran ki ap vini sou fwontyè lan la, ki ap vini nan border yo, e li menm li deside, li ap eseye fè yon bagay pou li wè nan kèl mezi li te ka redwi nonb de moun ki ap prezante sou fwontyè yo. Donk, kisa li fè kounye an? Li vini avèk yon, sa n rele yon humanitarian advance parole. Humanitarian advance parole lan, e il faut que nou dabò di ke se pa yon nouvèl kreyasyon de lwa imigrasyon, ni nan sistèm imigrasyon an jeneral. Se yon bagay ki ase kouran. E, men kounye an, ki diferans ki genyen ladan, se ke yo prezante l e yo di ke bon, si yon moun li menm li ta renmen kalifye pou yon fòm de humanitarian advance parole, ebyen li pa oblije vin prezante tèt li nan fwontyè lan, li kapab fè l de peyi de rezidans li, de peyi dorijin li, e apati de peyi sa a. Li pa oblije vin vwayaje tout jan moun yo fè l ap vwayaje de peyi an peyi, li kapab fè l de la etan. Men il faut que n di n ke tout Ayisyen sa yo, anpil ladan yo, e moun ki la k ap tande m yo konnen de kisa m ap pale, anpil moun ki nan sitiyasyon sa, yo rive sou fwontyè a, gen yon seri de pwogram konkou sa n rele del otro lado, ki se yon ka ki te rive nan tribinal e ki vin pèmèt moun sa yo menm tou, klas moun sa a jwenn advance parole yo. Men gen anpil moun sou, si nou konn, kou nou konnen, ki konn sou fwontyè Meksik e Etazini an, e yo menm ki benefisye de advance parole sa, yo jwenn yon I-94 lè yo antre isit, sepandan yo voye yo nan tribinal. Nan ka sa a li menm li diferan. Li diferan nan le sans ke yo pa prale nan tribinal paske y ap genyen yon pèmisyon pou yo sejone isi Ozetazini pandan yon peryòd de 2 zan. Advance parole sa, li bokou pli pre de sa ke nou te konnen nou menm ki te rele HFRP an, ki se te Haitian Family Reunification Program nan, ke administrasyon Obama-Biden te mete sou pye an, kote li te pèmèt yon pakèt Ayisyen ki yo menm genyen de petisyon ki pending, olye pou yo te ret chita tann yo nan peyi yo, ebyen moun sa yo te ba yo yon advance parole, humanitarian advance parole, ki te pèmèt yo vin isit Ozetazini pou yo te tann pandan yon peryòd de 3 zan ke parole sa te valid, pou yo menm yo te kapab vin jwenn rezidans yo isit olye pou yo al jwenn li nan peyi Dayiti. Ebyen, e sa li sanble, li bokou plis sanble sa. Sepandan, diferans ki genyen nan 2 pwogram sa yo, alò nan 2 policy sa yo, se ke nan yon ka li te genyen, li t ap rezilte a yon sitiyasyon ki pèmanant, kote moun nan ta pral abouti a yon rezidans, e nan lòt ka li menm, li trè li trè un peu enigmatik, jan n ta ka di, nan sa ke yo ofri la kounye a, paske aprè 2 zan, what happens after? Si nou sonje byen, nan HFRP an, moun sa yo an 2019, administrasyon Trump lan vini, li sispann HFRP an. Donk, gen yon pakèt moun ki la kounye jodi an ki nan sitiyasyon difisil. Poukisa? Paske lè y al fil rezidans yo, ebyen, lè yo rive nan tan de matirasyon a petisyon an, lè y al fil rezidans lan, yo deny yo. Poukisa? Paske yo di ke ou pa t nan stati legal nan moman ke ou t ap mande rezidans lan. Pa bliye, si w se, e dan sèten ka, si w se pa fanmi, yon immediate relative, ki se yon tèm legal, ki vle di ke si w pa, se madanm oubyen mari oubyen pitit ki gen mwens ke 21 an e paran tou yon sitwayen ameriken, ou pa yon immediate relative, se di lè w antre isit, lè w ap jwenn rezidans yo, you have to be in status. Gen de sitiyasyon legal pou ranpli pou jwenn rezidans yo. Il faut ke w nan stati legal nan moman w ap jwenn rezidans lan, e fò w te gen yon rantre legal. Ebyen, paske moun sa yo, malgre ke yo te gen yon rantre legal anba HFRP an, ebyen, nan moman ke yo ap jwenn rezidans lan, paske mesye prezidan Trump te anile HFRP an 2019, yo vin nan yon stati d'iregilarite ki rann yo inadmisib. Ebyen, nan ka ke nou genyen jodi an, li raple m anpil a sa, sepandan, jan m di an, la suite de kesyon parole sa, advance parole sa, li rete enigmatik. Genyen des critères sepandan, il faut que nou di, ki etabli pou ke moun jwenn yon advance parole imanitè. E kritè sa yo, yo pa chanje. Se sa m di ke administrasyon Biden nan, li pa ap reyenvante lawou la. Sa ke l ap ofri la, se yon bagay ki deja egziste. Sepandan, jodi an, yo mete l disponib pou kominote ayisyèn, nikaragweyèn, venezuelyèn e kibèn nan, nan yon kontèks diferan. Men li deja disponib, se yon bagay ki egziste deja. Pa gen anyen ke y ap kreye. Donk, kisa sa vle di? Sa vle di ke fò moun nan li, pa egzanp, moun ki ap sponsorize moun sa a pou li mande advance parole la, li menm, nou konnen gen de moun, pa egzanp, ki isit, ki gen de dosye kriminèl ke w pa kapab file pou moun, ou konprann? Ou se yon moun ki genyen, ke w yon child abuse, ou genyen molestation, ou yon seri de bagay ou pa ka file pou moun. Donk, moun sa a, kritè sa yo rete aplikab a sponsor a ki ap fè demann advance parole lan pou ou. Dezyèm bagay, se di ke moun sa li menm ki ap rantre an tou, il faut que l ranpli tout kritè d'admissibilité. Se di ke li menm tou, il faut que li admisib isi Ozetazini. Fò moun nan pa t deja sou yon òd de depòtasyon, fò moun nan pa t gen yon pending order of deportation, fò moun nan pa t gen yon dosye kriminèl, eksetera, ki anpeche l antre isi. Donk, tout sa yo, ce sont des questions ke lè y ap etidye dosye an, ke yo pral gade èske moun sa a li menm li ranpli kritè d'ejibilite, d'une part, moun ki ap sponsorize a, e d'autre part, moun ki ap resevwa benefis la. Men sa ki pi enpòtan, kominote ayisyèn ki ap tande m la, mwen menm, Mèt Bernard, mwen gen 23 zan depi ke m ap reprezante non sèlman Ayisyen, men tout lè kominote. M panse ke je suis l'avocat des avocats sètèn fwa, m renmen di. Paske m ap fè sa lontan, nan, se pa imigrasyon sèlman, ka kriminèl, eksetera. M se yon ansyen pwosekitè tou. Men, tande, mwen wè anpil moun di anpil bagay, men bagay ki pi enpòtan yo omèt li, ki fè ke kominote ayisyèn nan vin nan yon eta de panik. Lòt jou la, m gen yon madanm ki vin nan biwo m avèk 10 000 dola, menm jou yo bay bagay la, m di, men madanm, c'est une folie. Mwen di, men madanm, mwen chita m pale avèk li, li di, oh, Mèt Bernard, ok, mèsi, m a wè w semèn pwochèn. Poukisa? Mwen pa di moun pa fil. Mwen pa di moun pa jwenn moun ki sou sponsorize, men fò w konprann yon bagay. Sa, se prèske yon lotri ke li ye. Li pa gen ankenn garanti ladan l. E poukisa l pa gen garanti? Paske se kon yo di w an dwa gen sa n rele des prongs, gen prong 1, prong 2, prong 3. Se sou les conditions sine qua non, les prérequis de sa ke yo fè. Youn nan prereki sa yo, se di ke yo di w ke demann sa ke w ap fè an, se yon demann ki li menm li baze sur un exercice de discrétion favorable basé sur une raison humanitaire urgente. Sa vle di ke ofisye an ki menm lè w fin ranpli tout kondisyon sa yo, ou fin ranpli e deklarasyon de sipò lan, e ou ranpli I-134A a. E fò m di n sa, gon lòt bagay ke moun di. Efektivman, yo di efektivman ke w pa oblije peye pou I-134A a. Men ou pa janm peye pou I-134A a. I-134, ou pa peye pou yo jeneralman. You don't pay for that. So, gen moun ki di, wi, yo di ou pa peye. Men sepandan, m ka garanti nou, lè w pral fè travel document lan, jiska prezan, mwen menm, mwen pa wè ke yo di ke w pa peye pou I-131 nan. Ou konprann? E jiska prezan, amwens ke yo ta diskilpe, yo ta elimine nesesite I-131 nan konplètman, men je ne vois pas comment. Konprann? Men jiskisi, se sa. Donk, se di ke pral gen de kou ladan. Paske pa bliye, imigrasyon li menm, kòman l fonksyone, se apati de sa w peye an ke yo menm yo peye anplwaye yo tou. Donk, yo pral anboche de nouvo jij, yo pral anboche nouvo ofisye, yo pral fè sesi, sela, men yo bezwen lajan sa. Donk, se di ke yo pa pral ba w yon bagay konplètman gratwi, Quoique les débuts seront certainement gratuits, et oui, c'est vrai, mais généralement, fòk nou di, non, ke kesyon imanitè, il n'y a pas généralement de coût qui est associé. Donk, kisa sa vle di? Sa vle di ke lè kounye a ke yo di w ke se yon diskresyon favorab, Diskresyon favorab lan, se konkou blan, mwen di, mwen itilize ke Ayisyen renmen di blan, menm sa m pa renmen di blan, men blan an, lè li ba w bagay lan yon men, li pran l yon lòt men. Se di lè l di w ke li sijè a une discrétion favorable basée sur une raison humanitaire urgente. Li pa di yon rezon imanitè senp non. Li di yon rezon imanitè urgente. Donk, sa vle di kwa? Sa vle di ke lè ou fin ranpli tout kondisyon ke lòt kondisyon ke ou ranpli yo, de manière conjonctive, ou pral oblije reponn, ranpli dènye kondisyon an li menm, ki vle di ke fò w montre ke w gen yon kondisyon imanitè urgente. Si w pa kapab pwouve li, ebyen, y ap deny li. Donk, sa se de sa qu'il s'agit. Donk, e lè nou di kondisyon imanitè urgente, nou pa pale de manière collective. Paske se yon case by case basis, se di ou menm ki ap fè demann nan, ki se benefisyè lan, il faut que ou montre ke ou gen kondisyon imanitè urgente sa. Donk, li trè enpòtan pou kominote an pa kouri, pa kouri pote kòb ale, pa kouri fè sa, konsilte yon avoka vrèman ki est de bonne foi e ki p ap eseye vin fè yon fòtin fasil sou yon sitiyasyon parèy, pou li kapab eklere lantèn nou, jan madanm sa vini, lè madanm nan chita, m pral di sa m di li, lè l vini, m di madanm, ou pote 10 000 dola sa pou mwen, m ta pran l nan men w wi, men tande, m pral chita m pale avè w, epi nan, epi lè l fini, m di kisa w vle fè konnen, li di a, mèt Bèna, m a vin wè w semèn pwochèn, ebyen m di wè. M di wè konnen w chanje lide. M di paske fò w konprann, se pa yon viza ke w ap achte. E yon advance parole jeneralman se sibstiti de yon viza ke li ye. Se di ke ou pa, se yon pèmisyon, se yon pèmisyon de vwayaj e d'antre Ozetazini, san ke w pa gen yon viza, yon viza non imigran, yon viza imigran, li pèmèt ou antre. Men li genyen, depi li baze sou kondisyon imanitè, li genyen de kondisyon. Genyen, pa egzanp, seksyon 204 bay anpil latitid nan kesyon de, seksyon 204 di INA, byen si, bay anpil latitid nan kesyon de advance parole e kesyon de dwa imanitè. M gen yon kliyan m la, pa egzanp, ke m sot fè, m fè yon advance parole pou li. Tande sa, wi, n ap wè kote m di w ke bagay la pa osi fasil ke n panse an. Li genyen, li gen pitit li, misye se yon sitwayen ameriken, li gen pitit li, fi l pou pitit lan. Pitit lan mouri. Pitit lan se benefisyè imedya li, pitit lan mouri. Kounye a pitit lan te gen 4 timoun. Sitiyasyon Ayiti, timoun yo Sendomeng, bon, misye ale, misye di bon, Mèt Bèna vin kote mwen, li di m ke bon, e ke nou genyen la, e men timoun yo, ma pa pitit li mouri, bon, se konkou yo di w jeneralman nan sèt matyè, se di ke la pétition meurt avec le pétitionnaire, eksepte nan sèten ka, ke nou pa pral rantre nan tout detay sa, se yon konvèsasyon k ap twò long. Men, lè l rive kote m, li di m sa, m di, bon, ekoute, kounye a, se pou n ta kapab wè si nou kapab fè une continuité du dossier sur base humanitaire, yo ta jwenn yon advance parole, ou ta ka kontinye sa pou li. Malgre tout sitiyasyon sa ke m di w la, nou fè demann nan, nou adrese li, nou prezante lè fè, se yon sitwayen ameriken, timoun yo se gran pitit li ke l ye, men yo rejte demann advance parole lan. Donk, se pou mwen montre n, paske ofisye ki wè li di li pa wè de kondisyon e vrèman exigent circumstances, pou itilize mo ke misye di, I do not see exigent circumstances. Ou moun ta ka di ke gen exigent circumstances, se di ke timoun yo an deplasman, yo oblije kite Ayiti, eta peyi Dayiti, etsetera. Donk, se pou m di kisa ke m di nou, se di ke kesyon de kondisyon imanitè lan, li pa yon foregone conclusion ke depi w prezante li e ke ou ap satisfè kondisyon sa. Il faudra ke ou vini avèk des preuves à l'appui ki pral kapab pwouve ke efektivman sa ke w ap mande an, li merite ke yo fè sa n rele yon favorable exercise, c'est-à-dire que c'est une application favorable de discrétion. E aplikasyon favorab sa, li vle di ke tout, depi w nan diskresyon, sa vle di ke w pa nan yon kad fòmèl jiridik, ou nan yon kad diskresyonè, se di ke moun ki ap tande l lan, moun ki ap wè l lan, li gen yon latitid ke lalwa jeneralman nan sèten ka li pa bay lòt moun. Alò, donk il fo pa bliye sa. Mèt Bernard, èske jan nou pale la pral genyen de entèvyou ke yo pral fè ansanm avèk benefisyè la? Wi, jeneralman, yo ta sipoze fè entèvyou avèk benefisyè lan pou yo kapab evalye ka a. Men, fò m di nou, yo p ap fè entèvyou avèk tout benefisyè yo. Yo pral fè entèvyou avèk benefisyè ke yo panse ki merite ke yo gen yon swivi nan dosye a. Men anpil ladan yo, y ap deny yo outright, y ap annik deny yo from at face value, y ap di ke bon, sa yo pa bon, paske yo, byen si, yo p ap genyen kapasite pou yo petèt fè tout entèvyou sa. E dezyèm bagay ke fò nou di, n'oublions pas que également ke yo di 30 000, 30 000, yo gen jiska 30 000 admissions par mois. Mais ça veut dire quoi? Ça, encore, il faut garder les mots. Jusqu'à 30 000, up to 30 000 a month. Ça veut dire quoi? Li ka, yo ka bay 100 moun sèlman nan yon mwa, wi. Pa gen anyen ki anpeche yo bay 100 moun sèlman nan yon mwa. E pa gen anyen ki di nan 100 moun sa a ap gen 10 Ayisyen. Oubyen ap gen menm yon grenn Ayisyen. Ou konprann? Donk, sa, se sa ki enpòtan. Mwen menm, mwen pa vle kritike konfrè m ak konsè m yo, men m panse anpil ladan yo fè yon fuit an avan ki vrèman yon ti jan, m panse ke li pa serye. Paske anpil ladan yo gentan rantre pou yo ap pouse ide an, san ke yo pa met kominote a, e plito fè kalme kominote a, e fè l konprann egzakteman de kwa il s'agit vrèman. Sa, pou mwen menm, se prèske yon lotri ke li ye. Pou mwen menm pèsonèlman. Ok, kounye a la, alò, Mèt Bernard, nou konprann, se vre, e w ap bay de eksplikasyon la. Men, mwen pa di moun pa fi l. Wi, jisteman, se menm jan nan lotri. Se egzakteman la m ta prale. Donk, kounye a, pou yon moun fi l, kisa moun nan bezwen? Kisa mwen menm k ap fi l pou moun nan bezwen reyini kòm dokiman e kòm kondisyon? E kisa moun nan li menm ke m ap fi l pou li a bezwen reyini kòm kondisyon? E pou konbyen moun ke yon moun li kapab fi l? Yon moun, premyèman, m ap kòmanse pa dènye kesyon w lan. Yon moun kapab fi l pou otan de moun ke kapasite finansyè li pèmèt li fi l pou yo. Sa n rele kapasite finansyè? Kapasite finansyè, se di ke tout moun yo, il faut que ou genyen sa n rele isit nan, lè y ap fè yon demann isit nan imigrasyon, e yo gade sa n rele seuil de pauvreté an, se di poverty guideline nan. Seuil de pauvreté an, li a, m pa sonje chif lan egzak, men li a 13 000 18 000, 18 000 pou sit, pou yon moun ki nan lame. E m kwè li 24 000, 25 000, paske m t ap gade l yè. Ou kwè l pa 13 000? M kwè se 13 000 li ye, wi. M kwè 13 000, m pa ka sonje nan tèt mwen. Men m kwè se 13 000 li ye pou endividi. Men pou yon fanmi, pou yon fanmi de 3, m kwè li 27 000, si je ne me trompe. Si je ne m'abuse, paske mwen menm nan biwo a, fò m di sa onètman, se pa mwen ki fè sa yo, se lòt moun, donk mwen pa sonje. Men si m twonpe m, se, e apre sa genyen m kwè gen yon adisyonèl 5 000 pa pèsòn adisyonèl, pou chak moun adisyonèl. Donk, sa vle di ke mentnan, si yon moun, pa egzanp, ou gen yon income de 34 000 dola oubyen 35 000 dola pou yon fanmi de 4, ebyen mentnan, ou vle fi l pou lòt moun. Pou chak moun ke w ta vle sponsorize, ebyen ou kapab, il faut ke w ta genyen omwen yon 5 000 dola adisyonèl. E alò m di 20, m di 34 000, men byen, mwen talè m te di 25 000, sa depan de, m di yon fanmi de 4, donk roughly se sa. Men pa bliye, dizon nou roughly ou nan 33 000, 34 000, men pou chak moun adisyonèl ou gen yon 5 000. Je ne me souviens pas des chiffres, m pa ka ba ou li nan tèt mwen kounye a paske m pa sonje. Men, se sa ke li ye. Donk, chak moun adisyonèl, se sa ki pral satisfè kapasite finansyè la. E li fèt li menm jeneralman avèk yon I-34A ke w ap ranpli nan sitiyasyon sa, e ki li menm pral bay, e pral ba ou, pral montre ke efektivman ke ou finansyèman sòlvab e ou kapab efektivman reponn a demann e egzijans ke moun sa li menm li kapab enpoze w. Donk ou kapab fi l pou yon pakèt moun, ou konprann? E de, alezi. Men m wè yo mande bank statement. Èske yo gade lajan ke w gen labank? Èske yo gade asset ou? Èske w se yon moun ki gen kay? Èske sa konte anpil? Absoliman li konte, men li pa konte, se pa nan ka sa a patikilyèman ke l konte sèlman. Depi w moun ap file yon affidavit sipò, depi w ap fè yon affidavit de sipò pou yon moun ke w ap eseye sponsorize rantre Ozetazini, ke se nan yon sitiyasyon regilyè kote w ap fè l pou yon fanmi, oubyen w ap fè l pou yon moun kote w ap fè yon petisyon pou li, ebyen ou gen yon affidavit sipò ke w ranpli, e nan ka sa a, e deklarasyon e patrimwàn ou, sètadi ke bank statement ou, kay ou, eksetera, tout sa yo, yo rantre an liy de kont, ou bezwen prezante yo absoliman. Nan ka sa a, absoliman w ap prezante yo. W ap bezwen prezante sa yo, w ap bezwen prezante e prèv de solvabilite finansyè ou, w ap bezwen prezante prèv de ke ou pa yon moun ki genyen ankenn pwoblèm avèk lalwa, w ap bezwen prezante tou prèv de nasyonalite moun sa a, w ap bezwen egalman eksplike lyen ki egziste, lyen parantal ou ot ki egziste ant ou menm avèk moun sa a ke w ap sponsorize an. E w ap bezwen tou prezante tou de dokiman, sètifika de bonne vie et mœurs moun nan, pou montre ke moun sa a se pa yon moun ki li menm li inadmisib Ozetazini. E yo menm tou yo pral verifye pou yo gade èske moun sa a li menm se yon moun ki te deja isit Ozetazini, èske moun sa a se yon moun ki te deja gen yon òd de yon tribinal isit Dèzetazini ki te mande l kite sòl lan, e tou sa e tou sa. Donk, lè tout sa yo ranpli, lè tout kondisyon sa yo, ki se de kondisyon sine qua non, yo fin ranpli, mentnan, selon le contexte conjonctif de la question, yo pral rantre nan senkyèm pwong nan, ki se yo menm la kesyon diskresyonè. Se di, èske ou menm ou merite yon egzèsis, yon aplikasyon favorab de diskresyon, paske ou genyen yon bezwen imanitè ijan. E se pa yon senp bezwen imanitè senp, un besoin humanitaire urgent. Donk sa enpòtan. E anvan m vin sou kesyon ke m ta pral poze w la, men ban m fè yon ti rete la. Ban nou yon egzanp non de bezwen imanitè urgent. Yon bezwen, de bezwen imanitè urgent, se pa egzanp, se yon moun ki li menm gen yon kondisyon medikal. Se yon moun, pa egzanp, ki te viktim de yon sitiyasyon, yon krim, de yon kidnapping, epi kounye an, e kwake mwen toujou di sa, la kriminalite jeneral, li pa yon kòz de kwa ke se swa nan domèn imigrasyon isit. Paske yo gade l nan yon ka endividyèl. Men si pa egzanp, apre yon kriminali, yon krim konsa, yo te vyole yon moun, oubyen yo pa, donk, plis ke ou gen yon bagay ki parèt un peu atroce e ke li menm li sansiblize yon moun, donk li kreye yon enpresyon de bezwen. Donk se pa sitiyasyon jeneral peyi a ke w pral di wi. Peyi a. Absoliman pa. Se pa sa. Absoliman pa, absoliman pa. Sitiyasyon kolektif jeneral ki renye an Ayiti an, li pa pral kreye yon bezwen imanitè ijan, absoliman pa, paske se yon sitiyasyon kolektif ke li ye. E se sa k fè ke yo di w ke it's on a case by case basis ke yo pral revize l. E se sa k fè ke mwen di ke kòlèg mwen yo, yo mal fè lè yo fè sa yo fè yo. M wè yo, m tande yo, men m panse ke li move paske yo te sipoze sinyale sa. Paske kounye a la gen moun kounye a ki pral rele fanmi isit. Bon, mwen menm m pa kapab di nou konbyen apèl m resevwa. Mwen di w yè bagay la annik tonbe, m gon moun ki parèt nan biwo m avèk 10 000 dola nan yon valiz. 10 000 dola nan yon valiz, li di mèt Bèna, bagay, se ansyen kliyan m, li kwè, li fè m konfyans. Donk li vin jwenn mwen, li di mèt Bèna, non, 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 mwen di sa se ou menm. Mwen di men konbyen moun ou gen? Li di non, mèt Bèna m gen 15 moun. Mwen di, oh. Men, mwen di, men, kounye a, li gen yon legliz ki ap ede l. Donk, se di ke, paske fanmi tou an Ayiti, se yon bagay ki ekstwòdinè. E ou konnen ke malgre ke m di non l ale, li gen yon kouzin li ke li t ap fè l pou li tou. E kouzin nan, malgre ke m di m fin pale avè l, li di m li pral reflechi. Un peu plus tard, m wè yon zèl parèt sou bagay mwen, epi bon, m wè se non kouzin nan, epi m rele, li di, ah, m te di kouzin mwen sa w te di m nan, m di mwen menm m pral semèn pwochèn, li di li menm li pa bezwen konnen, voye l pou mwen menm. M voye l, m di, oh. Se di ke y a une, moun yo tèlman, men se la précarité, ce sont les conditions de la vie matérielle du peuple haïtien ki pouse l vle kite peyi l konsa. Yo vle ke de kèlkeswa nan le ou la fason, jan kamarad nou an konn di a. Wi, kounye a, Mèt Bernard, e sa n bezwen gade, nou bezwen gade kiyès ki ka aplike pou kiyès. Bon, e kiyès ki ka aplike pou kiyès? E jan mwen sot di talè, youn nan kondisyon se di ke fòk ou kapab eksplike lyen de parante oubyen kijan ke w konnen moun ke w ap sponsorize a. Fami imedya, fami imedya li menm se kach, efektivman, se sa n rele immediate relative, se di ke yon moun ki isit ki gen tps, yon moun ki isit ki gen rezidans, yon moun ki isit ki gen, ki sitwayen ameriken, ki genyen yon madanm, yon pitit, yon moun konsa ke li vle sponsorize, sa yo, sa yo, y ap genyen beaucoup plus de regard positif nan diskresyon an. Y ap gen beaucoup plus de regard positif. Men tout lòt moun ki ap aplike pou ti kouzen, ti kouzin, ti fanmi, sa yo, yo pral genyen beaucoup plus scrutiny. Men moun ki, pa egzanp, se imedya, fanmi imedya yo, yo pral bagay. Sepandan, m di moun yo sa, se ke, il y a dans certains cas où, pa egzanp, ou gen yon petisyon ki pending isit, li fò pwobab ke ou pa kapab file pou yon kòz imanitè paske ou deja gen yon petisyon ki deja nan sistèm nan. Pa egzanp, ou se yon mari, ou file pou madanm ou, e w ap tann yon entèvyou konnen ou vle fè sa, ou pa kalifye pou li. Ou pa kalifye pou li. Donk, genyen sèten ka, sepandan, ou se yon moun, ou antre isit, ou gen tps, oubyen ou gen, ou se yon rezidan, ou gen yon madanm ki an Ayiti, e ki li menm, oubyen ou w ap file, ou menm ki la, w ap file pou yon kouzen ou, kouzen sa a, li gen yon madanm ki li menm se yon fransèz ki pa t ap elijib e nan bagay sa, men paske poutèt derivasyon e ke madanm sa li marye avèk yon sitwayen ayisyen, ebyen li menm pa ekstansyon li vin elijib tou. Donk moun sa yo, ou vin gen yon kritè d'elijibilite extended eligibility atravè une forme de dérivation. Konprann? Derivasyon ki li menm li fèt paske sitwayen ayisyen sa, kondisyon sine qua non nan, se ke il fo ke w genyen yon lyen, yon aparante, yon bagay avèk Haitian nationality an. Donk, si w pa ou menm yon nasyonal ayisyen, ou se yon nasyonal etranje, men w marye avèk yon nasyonal ayisyen, pa derivasyon ou vin elijib. Ok, donk, cela veut dire que, Mèt Bernard, ou ta dekouraje moun ki panse ke, a, m te nan katye a, m te konn Jan, e ban m fè l pou Jan, e m te konn Pyè, e ban m fè l pou Pyè. Donk, se pa yon bagay ki pral fasil pou Jan avèk Pyè rantre. Li p ap fasil pou Jan avèk Pyè rantre, men èske m ka di yo pa fè l? Non, m p ap di yo pa fè l, paske jan m di w li pral gen yon karaktè trè, pou mwen menm, de lotri, jeneralman. Men sepandan, sa k pral rive nan yon sitiyasyon parèy, se di ke pli ke e se pa yon immediate relative ke moun sa yo ye, donk nan ka sa yo, mwen panse ke li pral gen beaucoup plus scrutiny, sètadi yo pral gade l avèk des yeux ankò beaucoup plus difisil, yo pral gade l avèk ankò, avèk yon loup, jan n ta ka di an, pou yo gade efektivman si moun sa merite yon egzèsis favorab de diskresyon. Sèl bagay ke m kapab di moun yo, pa bliye yon bagay, se di ke sistèm ameriken an, li gen yon sistèm, sistèm imigrasyon ameriken, li gen yon sistèm ki etabli. Gen moun ki ap file pou fanmi, file pou madanm, file pou pitit. Yo pa vle ke yon moun li menm ki rete chita isit, epi l deside apati de sa pou li sote liy nan. Li sote sou tèt tout moun. Tout moun sa yo ki ap tann depi tout tan, epi li sote sou tèt yo, epi li rantre anvan. Donk, se di ke pou yo akòde w sa, il faut que yo panse ke gen yon merit reyèl. Donk, se sa pou moun yo konprann. E sepandan, èske gen moun ki pral kab benefisye de li, ki yo menm petèt e pa ta, petèt e nan dotre dosye, yo gen dwa pa ka jwenn? Wi, se absoliman, m panse ke genyen moun k ap benefisye, men an grann majorite, la probabilité, elle est minime dans le sens que de kantite moun ki pral benefisye, jan ke moun yo konprann 30 000 Ayisyen pral rantre pa mwa, donk se absoliman fo. E gon lòt aspè ke m te bezwen gade rapid avèk ou, e on madanm oubyen on mari ki fil pou madanm ni, donk ou di ou pa ankouraje ke yo al fè aplikasyon sa a. E èske moun sa yo tou, yo tou e kareman ta elijib pou reyinifikasyon familyal la? Paske m wè yo reyaktive sa. Trè, trè, trè enpòtan. Trè enpòtan. Reyinifikasyon familyal la, pandan ke yo reyaktive li, men fò m di ke reyinifikasyon familyal la, se jiskisi, paske gen de ka ke y ap deny toujou. Donk, yo di ke yo reyaktive li, men jiska prezan gen anpil dosye ke yo ap rejte. E yon moun ki genyen reyinifikasyon familyal lan, e jan m te di dès le départ, se di ke sa advance parole, humanitarian parole lan, li trè pre de reyinifikasyon familyal la. Trè, trè pre nan jan ke, nan aplikasyon, jan ke yo aplike l lan. Men, e nan ka sa, yon moun ki gen yon ki gen mari li oubyen madanm li, ke l file pou li, e ke li gen yon petisyon ki pending, epi konnen li vle rantre nan sa. Dayè, fò ke m di w ke sa, se yon pwosesis ki jeneralman, yon advance parole, li pran jeneralman 90 jou. Se sa l sipoze pran. Men nan kontèks jodi an, kote n ye la, aprè kovid lan, ou mèt mete yon lòt 90 jou, li fè 180 jou. Pa vre? E kounye an, nan kontèks reyalite Ayiti, ou mèt mete yon lòt 180 jou sou li, ou mèt fè 1 an. Donk, e paske ou konnen ke anbasad Ayiti, amerikèn an Ayiti, li pa fonksyone a tan plen, li pa fonksyone, li fonksyone a pèsonèl redwi. Donk, sa vle di ke le tan d'attente est extraordinaire. Bon, imajine w nan yon ka parèy, sa ne va pas, yo pa pral fè l ale pi vit. Donc, c'est dire que ce sont des cas qui vont prendre du temps. Ce sont des dossiers qui vont prendre du temps. Alò, Mèt Bernard, on dirait ke m t ap tande yon lòt avoka ki fè konnen ke pa gen al anbasad. Se atravè imèl ke y ap kominike avèk ou, epi se lè w rive nan airport isit ke petèt yo pral, oubyen petèt isit oubyen Ayiti ke yo pral fè anprent epi yo pral deside yon seri de bagay. Bon, ban m di w. Moun nan pa pral nan anbasad an Ayiti. Ban m eksplike w. Non advance parole, non advance parole, ou pa al nan anbasad jeneralman. Pa gen anbasad nan advance parole. Men nan sa mwen menm ke mwen li an, mwen wè ke yo di subject to interview. Mwen menm mwen li l. Mwen wè ke yo di subject to interview. Alò, si avoka sa a li menm, li di ke l pa wè interview an, mwen menm mwen li l pèsonèlman, mwen wè ke yo di ke. Ah non, li di ke interview an se isit. Ah, e se lè w rive nan, regade l ankò. Se lè w rive la, ajan imigrasyon an ap interviewe w. J'en doute fort. J'en doute fort. J'en doute fort paske li pa t ap, pou mwen menm, li pa t ap fè sans. Bon, imajine w. Donk, si kounye an, se o moman ke w rantre isit, sètadi ke lè moun nan fin rantre isit, kounye an, se lè sa w ap entèvyouve li pou w gade kritè d'admissibilité li. W ap gade kritè d'éligibilité li, li pa t ap fè sans pou mwen. Amwen, bon, sètadi ke dosye a ap trete, byen si, men j'en doute fort, j'en doute fort. E m p ap di l avèk sètitid, men mwen menm, petèt ke mes yeux oubyen ma mémoire me fait défaut, men ce que j'ai lu vendredi dernier, vendredi hier, se di ke m wè ke yo mande entèvyou. E ke m panse ki nan yon ka parèy, jan ke yo vle fè l lan la, m panse ke ce serait une mesure absolument normale. Paske li, men an advance parole pa gen. Bon, m eksplike nou yon bagay. Lè yon Ayisyen isit Ozetazini e ke li gen TPS, li pral an Ayiti, se nan advance parole l ale tou. C'est une permission de partir et de revenir. Se sa advance parole, se sa ke m di nou. Se tout se advance parole ke yo ye. Donk, e sa li menm, li baze sur une base humanitaire complètement, mais les critères ne sont pas complètement différents. Kritè yo pa diferan. Donk, jodi an la, yon moun ki pral antre isit, je doute fort ke yo ap process advance parole ou, mesye, sa t ap yon dezòd total. Bon, si yo fè sa, si yo ta fè l konsa, bon, pito yo kite moun yo vin sou bò fwontyè Meksik la, yo vini. Paske imajine w, non men, sa, li pa t ap fè sans. Li pa imajine w ke yo pran tout moun, yo process yo, epi yo grant yo, epi kounye yo ba yo dwa vwayaje, epi se lè y ap vin isit ke y ap. Bon, si lè yo vin isit, yo wè moun nan, li gen kritè d'inadmissibilité, sa y ap fè? Kounye sa yo pral mete l nan yon avyon voye l tounen, li pa t ap fè sans. Donk, mwen si ke genyen de dosye ke yo kapab, ke petèt ki, jan m di w la, yon moun ki se yon immediate relative, petèt ke yo ap, ke mwen si ke ap gen dòt dispozisyon, paske moun sa yo se sitwayen, se madanm, se pitit ki mwens ke 21 an, sitwayen ameriken, dosye sa yo pral absoliman gen yon lòt tretman. Men lòt moun ki se ti fanmi, ti kouzen, ti kouzin, ke w ap fè l pou yo, je doute fort ke yo kapab fè l jan ke nou di la. J'en doute fort. Alò, e nòmalman, mwen konnen ke imigrasyon li konn sèlman mande kopi taks la, from tax preparer oubyen m annik prente yon kopi m bay moun nan l al nan imigrasyon. Men kounye a la, m gen enpresyon yo mande yon script la from IRS. Wi, nan ka sa yo mande script lan from IRS. E nan jeneralman, lè w bay moun nan kopi taks lan, si moun nan pral nan yon entèvyou, e yo genyen, yo mande w kopi taks lan, men nan ka sa yo mande script lan from IRS. E bon, jan nou di an, c'est un processus ki li menm an devlopman. Donk, il va falloir voir e kòman ke yo vle. Pral gen ajisteman ki fèt, j'en suis sûr, e nan pwosesis la an jeneral. E, men sa, wi, se efektivman sa w di an, se kòrèk. Men sa, se nan de ka de petisyon, e petisyon regilyè. Wi, wi, se sa. Nan ka de petisyon regilyè, nan ka de petisyon regilyè, se sa ke l fèt. Se di ke moun yo mande w, ou fè kopi taks lan, ou voye ale moun nan, ou ranpli bagay, yo menm yo fè pwosesis de verifikasyon an, se di gen yon vetting ki fèt. Nan sa a tou, sipoze gen yon vetting. Men vetting nan, ki kote l fèt a, kòman l fèt, donk sa se autre chose, ou konprann? On moun ki, depi moun, èske depi moun nan gen TPS li ka ranpli pou on moun? Oudimwens fò moun nan te gen on 1 an, 2 zan avèk TPS lan deja? Depi moun nan gen TPS, li kapab ranpli pou moun nan. Depi moun nan se yon moun ki gen TPS ki renouvle, e li kapab ranpli pou moun nan. Paske moun ki renouvle a, li fè taks deja. Bon, se pa sa taks sèlman, e se pa pou taks sèlman, se pa pou kesyon de taks, men se paske moun nan li deja genyen yon benefis ki etabli, se di ke moun nan li gen yon estati ki etabli. Se di ke moun gen TPS renouvle, donk se di ke moun nan se prèske sa nou ta ka rele an dwa, nou rele prèske yon fòm de entitlement, se di ke li. Ok, m manke klè, m manke klè, Mèt Bernard. E on moun ki gen 3 mwa depi l gen TPS li, èske l ka fè l pou on moun? Bon, e pou m onèt avèk ou, m pa kapab reponn kesyon sa, paske m pa ka di w ni 2 ni 3 mwa, e onètman, mwen pa ka di w. E fò m petèt ke m pa konnen, m pa wè l nan dokiman sa ki pibliye an, m pa wè ke yo pale de sa, men sepandan sa mwen konnen, se ke yon moun ki menm li fil pou yon moun, alò moun ki li menm gen TPS, e si l fenk gen TPS, li al fil pou yon moun, li p ap kapab. Men si l gen TPS, li te renouvle li, wi, li kapab fil pou yon moun. Alò, pa fil pou moun, li ka sponsorize moun nan, eksetera. Donk sa, se pou, se kòm, pa egzanp, nan sa ke nou wè an tou, yo favorize tou, se nan menm kontèks sa ke y ap eseye fè pwomosyon tou Ukraine Unity Act lan. Ebyen, se yon fòm de Unity Act ke li ye li menm tou, se yon fòm de family reunification ke l ta ka vye ye, san ke yo pa rele l sa dirèkteman, men se sa ke li sanble. Se sa ke li sanble. Se sa fè ke m di ke HFRP an, dès le départ, mwen menm mwen wè ke gen des points, des points similaires, des points de similarité ant sa avèk sa. Men, mwen menm sa ke mwen ki, le principe fondamental ke m vle fè sòti nan entèvyou sa, se ke m vle fè moun yo pran san yo, pou yo konprann nati sa k ap fèt lan, e ke se pa yon kesyon de yon moun fil pou ou, se di ke kounye a tout Ayisyen ki gen yon moun lòt bò isit, yo pral fil pou yo epi yo pral antre Ozetazini. Se pa vrè, se fo, ça n'existe pas, e li enposib, li kaziman enposib, e yo pa t ap ka fè l konsa, donk li pa posib. E la ankò, se sa k fè ke l'élément de discrétion est important et l'élément de humanitaire, de circonstances urgentes et exigeantes humanitaires, li vin li menm prezante e tout yon kontèks pou moun yo mete nan tèt yo, e di yo pral analize dosye an pou wè èske ou merite yon egzèsis favorab de diskresyon. Donk sa trè, trè enpòtan. Moun k ap vin sou fwontyè Meksik yo kanpe. Moun k ap vin sou fwontyè Meksik yo, e Title 42 an, byen si, li toujou aplikab. Bon, Title 42 sa, se yon lòt deba ankò li menm. E, paske Title 42, fò m di sa, Title 42 se yon ak ki pwomilge isit depi 1944, e aux environs de la Seconde Guerre mondiale. Lè l te pibliye an 44, nan Legislative History, Title 42, lè m te nan, lè m te an lekòl de dwa, nou te pale de Title 42, se yon bagay ki ekstrawòdinè. Men, nan moman sa a Title 42 te pwomilge, li te pwomilge avèk yon lòt entansyon. E yo te genyen nan legislative history li, yo te asire yo ke yo te di pou li pa t itilize pou kesyon imigrasyon. Paske, fò pa bliye ke nan epòk sa a, ou te fenk sòti nan epòk de sa n rele the Jap, the Chinese exclusion cases. Ou te gen yon pakèt Chinwa ki te ekskli de vi nasyonal lan isit Ozetazini pandan yon gran nonb de tan. Japonè yo te vin viktim de sa. Men an 1944, nan menm epòk sa, yo elimine Chinese exclusion cases yo e Japanese exclusion cases yo a la fin de la Seconde Guerre mondiale. E se nan menm kontèks sa ke yo vin pran Title 42 an, li menm ki se te yon public, se yon public health law ke l te ye. Men, li bay, li retire, li bay yon sètèn latitid ki te bay Department of Health, yon sètèn latitid, ki te gen yon sètèn latitid ke yo transfere l nan men egzekitif la. Donk, egzekitif lan kounye an li menm, pandan kovid lan, yo al repeche, yo pran li, yo itilize l a d'autres fins. Men nan legislative history, ou konnen lè yon moun ap ekri yon lwa, alò lè m ap di yon moun, lè yon lejislati oubyen lè yon kongrè ap ekri yon lwa, li gen tout yon deba ki fèt sou lwa a. Li gen tout yon seri, se sa nou rele legislative history. Se di tou sa k te debat nan lwa, kisa ke yo pou yo pa t itilize lwa, kisa k te bi lwa, kisa k te motif lwa. Tout sa yo debat. E nan legislative history Title 42 an, yo te debat pou yo pa t itilize l pou kesyon imigrasyon. Paske yo te deja antisipe ke c'était une possibilité. Men jodi a, byen si, e se sa ke yo fè avèk li. Donk, Title 42 a li menm, li definitivman, e kounye a li toujou an vigè. Donk, li bay egzekitif lan latitid nesesè pou li refoule moun sa yo. Donk, yon moun ki vini sou fwontyè a, Y ap kontinye refoule yo jan yo fè l. Èske gen moun ki ap, gen moun k ap rantre kanmenm, absoliman. Gen moun ki ap rive Meksik ke y ap, paske tout moun ki sou Meksik yo, yo pa pral tounen Ayiti pou y al, pou yo al fil nan kesyon sa a. Donk se di gen yon pakèt moun, gen dè, si pa gen santèn de milye de moun la ki deja k ap tann. Donk ki, d'une manière ou d'une autre, anpil ladan yo ap refoule. Mwen, je suis très sûr et certain ke anpil ladan yo ap jwenn advance parole, humanitarian advance parole, pandan yo Meksik lan tou. Pandan, menm jan ke anpil ladan yo deja jwenn kounye a. Dènye kesyon an se sou TPS an ke nou konnen ki renouvle e ke yo pwolonje a an fèt, e ke yo pral pèmèt. Yo redezinye. Yo redezinye, wi. Wi, ok. E yon moun ki te pase sou fwontyè Meksik oubyen nenpòt lòt fwontyè, e si yo pa t arete l, pa vre? E ke li pase anba kòd, li la a, èske li kapab benefisye de TPS sa a? Bon, se di ke kounye a moun sa a, si moun nan pase sou fwontyè Meksik lan, li gentan, sèdi se sa n rele an dwa yon alien present. Se di se yon moun ki prezan sou sòl la. Gen 3 klasifikasyon. E lè konkou, lè plent lan ap depoze nan tribinal. Se yon, sa n rele yon arriving alien, se di sa se yon moun ki an pwosesis dantre, e ki fizikman prezan men legalman n'a pas fait une entrée formelle. Li menm moun sa a, se yon moun ki jeneralman ki te apreyande pa Leta isit, Leta lage li. Donk, se sa nou rele yon arriving alien. Yon alien present se yon moun ki rantre isit li menm, li rantre pa egzanp yon moun ki rantre nan bato. Li rantre, li prezan sou tè a, men li pa janm gen yon fòmalite fòmèl ki fèt ki di ke li sou sòl la. Donk, nan ka sa ke w di m lan, se sa. E twazyèm, byen si, se yon moun ki li menm, ki admitted or parole, se di yon moun ke yo, ki rantre isit, yo ba li, li rantre sou yon viza, oubyen yon moun ki li menm ki rantre isit, ki te parole, yon moun ki te isit Ozetazini, ki vwayaje, e ki ale an Ayiti, li retounen, li yo parole li, oubyen yon moun ki pandan li sou yo arete l, yo parole li. Sa se yon moun ki parole. Se di gen yon admisyon kanmenm ki fèt. Ebyen, nan ka sa w di a, se yon moun ki admi, ki sou sòl lan, men ki pa janm admi. Si moun sa a li menm, li fil pou TPS, il faut, e li vle, ta vle fil pou TPS sa, il faut ke li genyen sa n rele evidans segondè. Gen 2 tip devidans, gen evidans primè, evidans segondè. Evidans segondè la, se pa egzanp, e si moun nan pa kapab relate dirèkteman pa dè fè tanjib ke li te rantre nan dat ke yo mande an pou l soumèt, men l ap bay evidans segondè. L ap bay bagay ke l achte isit, l ap bay affidavit moun ki isit, ki te konnen ke li isit nan moman. L ap bay tout les évidences secondaires nécessaires pou li montre par une prépondérance d'évidence, se yon ka sivil, ke li satisfè kondisyon ke yo mande l lan. Donk, li kapab fè li, men li bezwen evidans segondè. Merci beaucoup, Mèt Bernard. Pou n fini, ki dènye konsèy ou pou konpatriyòt nou yo? Dènye konsèy la. M ta renmen yo tande l klè. Dènye konsèy mwen, mezanmi, se rete tèt frèt, tèt frèt, chèche avoka nou, al konsilte avoka nou, e mwen envite tout moun ki santi ke yo vle fil, pou yo fil, men konprann ke se pa paske yo fè yo sponsorize nou ke nesesèman ke nou deja anvè wout pou n antre Ozetazini. Li di pran san nou, si nou gen ti ekonomi, n pa al vann bèf, al vann kabrit, al vann tout sa n genyen, paske nou panse ke nou pral vè la ruée vers l'or, non se pa sa l ye. Pran san nou paske sa li gen anpil bagay ladan li, se di sa yo ban n a yon men an, yo ka pran n avèk lòt men an tou, donk il faut que nou nou trè vijilan e nou konprann pwosesis la. C'est un processus légal, li genyen bagay ladan l, n ap fè demann nan, e lè demann nan fin fèt kounye a y ap evalye l. Men anpil nan nou tou fò n panse ke nou pral oblije pwouve ke nou merite efektivman ke yo aji sou diskresyon sa a pou yo ta ban nou l, baze sou de kondisyon egzijant ou de kondisyon urgent e imanitè. Donk, m ap fini avèk pou m di nou, nou menm tout moun ki ap tande m la, byen si nou kapab rele m. Mwen menm Mèt Bernard, m se yon avoka k ap pratike depi 23 zan isit. Donk, mwen a dispozisyon nou, m toujou di sa. Mwen menm tout moun m tande ap di kounye a y ap yo reprezante moun atravè Lèzetazini, mwen m ap fè l depi dèzane e reyèlman. Se di mwen menm vwayaje, deba se nèg ki konn sa. M ap vwayaje monte desann san rete, m se nèg ki fè 80 vòl nan yon ane, e m ap tou nan tout jiridiksyon, Kalifòni, Arizona, tout kote. Nan kabinè Bernard jiskaprezan, kabinè an se Bernard Enyem ke l ye vrèman, mwen menm avèk asosye m, ki pa yon ayisyen li menm, nou ap reprezante moun dan diferan kou, sivil, kriminèl e ot, imigrasyon depi plis de 23 zan. M envite nou rele mwen, mwen menm nan biwo Florida a sèjousi, nan 305 650 98 84, nan 305 650 98 84. Nou kapab rele biwo New York lan tou, nan 718 413 24 12, pou tout kesyon yo. Mwen menm, Mèt Bernard, mwen vle rete onèt e konsekan avèk nou, se di ke m ap eksplike nou, m ap di nou, èske efektivman dosye n nan li gen kapasite pou li ta vrèman reyisi. Si l pa gen kapasite, di m wè ke se yon dosye ki yon ti jan fèb e febril, m ap di n sa tou. Donk, m remèsye nou, Deba, m remèsye w ankò e mwen felisite w pou bon travay ou toujou ap fè nan kominote a. Monchè, mèsi e a byento. Dakò, a byento Mèt Bernard. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Merci beaucoup. Bye bye. Voilà.